Fason m sonje Ayiti e fason m sonje sosyete ayisyèn nan, se te anpil fanm, fanm modèn e fanm vrèman senp epi pa t gen tout meli melo sa yo m ap wè sou entènèt la la, ou konprann sa m vle di w. Sa vle di, te vin koz nan Moses Show nou poze tout kesyon m gen enpresyon ki apwopriye pou nou konprann èske gen yon nouvèl, èske gen yon nouvo fason nou de viv Ayiti, paske nou gen anpil tan nou kite peyi a la, ou konprann sa m vle di w, petèt gen yon bagay m pa konnen, ou konprann, fè m pale avè m. Oubyen se jis paske antanke Ayisyen nou pèdi idantite e prensipal nou, se ke nou pèmèt lòt nasyon, lòt kilti entèpele nan kilti ayisyèn nan ki koz nou fè sa y ap fè tou, ou konprann? Se tankou n ap espase nou de kilti ayisyèn nan, ou konprann? Sa k ap fèt, sa k ap fèt, jodi a se vandredi, e se Moses Show, e Haitian United, chak vandredi, nou la. Kòman nou ye, kòman nou ye, kòman nou ye? Jodi a nou pral pale de kilti ayisyèn nan, kòman bagay yo vin chanje nan men nou la, nou pa konprann. M gen anpil kesyon, m gen anpil kesyon la, m gen anpil kesyon. Aha. Sitou pou lè fanm ayisyèn la, ou konprann, m sonje lontan. Se, li te vrèman difisil pou pale avèk moun sa yo, ou konprann sa m vle di w, paske se timoun de paran, tou sa, ou konprann, ti mangomi, ti bagay sa yo, moun sa yo te konprann, men kounye a, kounye a, lè w al sou pwofil yo, online atis, se, ou gade premye foto a, ou di, oh man, ou ta renmen wè moun sa toutouni, ou konprann, bagay sa yo, se menm nan rèv ou pa t konn wè yo, ou konprann sa m vle di w? Kounye a depi w swap la, epi bagay yo fèt wi. Bagay yo vin fasil mesye, bagay yo vin fasil. Nan kisa nou ye la? Nan kisa nou, nan kisa nou tonbe la mesye? So, kilti la an jeneral, li pa gen estrikti ankò, ou konprann sa m vle di w, se tankou n ap viv le jour le jour, jan yo di bagay la. Moses Show twouve l nan yon pozisyon kote li oblije ap poze anpil kesyon. Nou bezwen konprann, nou bezwen konprann sa k pase de kilti ayisyèn nan la, sitou quand il s'agit des femmes, des femmes haïtiennes. Enben, nou p ap di tout fanm, obviously, se pa tout fanm, ou konprann sa m vle di w, men la majorite, epi gen de bèl timoun bagay sa yo se nan machin, kòman yo di sa, se nan machin lokasyon konn wè moun sa yo pral lekòl, ou konprann sa m vle di w, e al depoze yo devan pòt lekòl la, epi lè lekòl fini, y al chèche yo devan pòt lekòl la. Kounye a, w al sou Instagram, w al sou TikTok, monchè, tout bagay yo nan je w la. Tout bagay yo nan je w la, ti gason, tout bagay yo nan je w la. M bezwen konnen ki, èske gen yon nouvo estrikti ki genyen la, m pa sou menm, ou konprann, mete m sou menm, èske gen yon nouvo estrikti, m pa konprann. Paske sa k te vrèman difisil lontan, monchè, bagay yo, m pa di yo fasil, men, alò, se anpil, kòman m te ka di sa? C'est encore mieux. Ebyen, se Moses Show, e chak vandredi, se Haitian United, konsa nou e mete tit la chak vandredi la, ou konprann sa m di w, avèk Moses Show. Nèg yo ap plede di m, e fò m retire sa nan tèt mwen, yo bezwen wè tèt la, ou konprann. Anba chapo a, tèt la kale, mesye, tèt la kale anba chapo sa. Oh man, li vrèman difisil pou m retire bagay sa, paske tèt la kale, mesye, ou konprann sa m vle di w. Paske m gen enpresyon tout blòdè ki, e pa blòdè 2000 non, m ap pale de blòdè ki fèt avan 2000 non, konprann sa m di w. M gen enpresyon nou gen menm kesyon paske n ap sonje kòman bagay yo te difisil lontan. Gen de moun menm nan fenèt ou pa t ka wè yo, ou konprann sa m di w, machin blende, ou konprann, se lokasyon ki vin chèche yo lakay yo. Monchè, moun sa yo pa rete bò kote w, men kounye a, bagay yo chanje la. E m ap pale de nèg ki soti nan, ki pa soti nan gran fanmi, ou konprann. M ap pale de nèg sa yo, ou konprann, nèg tankou m, ou konprann, nou pa soti nan gran fanmi. Sa vle di, gen de bagay, menm nan fenèt nou pa konn wè yo, ou konprann sa m vle di w. Sa k ap fèt Ayisyen yo, sa k ap fèt, sa k ap fèt Ayisyen pa m yo, ou konprann, jodi a se Moses Show, Moses Show all day. Jodi a nou te jis fokis sou mande kesyon, ou konprann sa m vle di w, paske gen anpil bagay nou poko fin konprann e sa fè lontan n kite Ayiti, se ke gen anpil kesyon nou gen, anpil bagay nou wè de nouvo, nou pa konprann kòman bagay yo fè fèt, ou konprann sa m vle di w. Mete nou klè, mete nou klè. Mete nou klè nan Moses Show a, mete nou klè, ou konprann. Senatè Kelly Bastien. Jodi a n ap jis vibe, n ap jis vibe avèk Moses Show, konprann sa vle di w, nou gen kèk kesyon pou medam ayisyèn yo. Pale avè m, pale avè m. Mwen, teyori m genyen, se ke akoz nou pèdi idantite nou, se ke lè kilti etranjè antre nan peyi a, se ke li devye nou. Ou konprann sa m vle di w, li vin koz n ap swiv lòt nasyon, kòman yo fè l, epi nou vin fè menm jan, men lè nou byen panse de idantite ayisyèn nan, se pa konsa, ou konprann, nou se des membres réservés, tu vois, et des femmes modernes, tu vois, men kounye a, m pa konprann bagay yo, bagay yo vire nan men m lan. Fason m sonje Ayiti e fason m sonje sosyete ayisyèn nan, se te anpil fanm modèn e fanm vrèman senp, epi pa t gen tout meli melo sa yo m ap wè sou entènèt la, ou konprann sa m vle di w. Sa vle di, li vin koz nan Moses Show nou poze tout kesyon m gen enpresyon ki apwopriye pou nou konprann èske gen yon nouvèl, èske gen yon nouvo fason nou de viv Ayiti, paske nou gen anpil tan nou kite peyi a la, ou konprann sa m vle di w. Petèt gen yon bagay m pa konnen, ou konprann, fè m pale avè m. Oubyen se jis paske antanke Ayisyen nou pèdi idantite e prensipal nou, se ke nou pèmèt lòt nasyon, lòt kilti entèpele nan kilti ayisyèn nan ki koz nou fè sa y ap fè tou, ou konprann? Se tankou n ap espase nou de kilti ayisyèn nan, ou konprann? Yeah, kesyon an senp. Pale avè nou, pale avè nou. Ebyen, ok. Ebyen, ok, jan m di w lan, se kesyon sa, pale avè nou. Epi, se Moses Show, chak vandredi, nou rele l Haitian United. Se konsa nou fè l nan Moses Show chak vandredi. An nou fè l.